pase? Ou pa tande sa k ap pase Sendomeng? Sa k genyen? Ah, ou pa fè nouvèl, monchè. Ou pa tande imigrasyon kase djòl konsila ayisyen an Sendomeng? Sa w di m la? Wi, monchè. Epi gouvènman ayisyen pa di anyen non, baz. Epi mwen se m pa konn bagay sa non. Oh, ah, ou pa fè nouvèl, monchè. Ou pa fè nouvèl. Sa n di m la? Imigrasyon dominiken pa respekte ayisyen menm non mesye. Nou menm ayisyen, nou pa gen okenn valè devan yo non frè. Nou pa gen mwayen nou tout nou nan menm sak la. Pou sa m wè k pase la a menm. Mesye nou pa tande, Adjimi nan di men yo gen kòb Sendomeng se tout li ka bay manje. Sa! Si n ap byen gade, imigrasyon Sendomeng pa respekte ayisyen menm non. Yow mesye, nou pa tande mesye. Kisa? Yo bare Jimmy nan danje li pase manje Mimi. Woy! Li tèlman manje manje Mimi, li panse bouda li ta gwo e vant li gwo e menm madanm li nan manje manje Mimi tou mesye. Kisa? Wi. Jimmy danje wi. Jan w tande a.